Ayiti genyen wi mezanmi, si nou pa chèche konnen, si nou pa chèche wè. Ha! Gade la Latibonit, gade, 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 gade. Gen anpil moun ki pral sezi. Y ap di la se yon fwontyè. Lè yo rive yon lòt kote, y ap sezi. Y ap fè koulèv manje pou granmesi. Tandiske la nan peyi nou genyen, nou te ka eseye pou nou abitye avè yo pou lè nou rive nan lòt peyi. Mwen menm, mwen pa pè menm, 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 menm. M pa gen pou m pè mwen menm. Paske m nan peyi m. M fyè ni anba dlo, ni anlè mwen menm. Ou pral sezi nèt, se pou la premye fwa ou pral wè yon imaj konsa. Ebyen chèche konnen. Nou menm Ayiti nou gen tout bagay n ap gade nan lòt peyi. Men chèche konnen. Ey yo, Sonson sa w fè la menn? Sa misye di m la, ou pa wè se yon branch, yon branch ki pou mwen la m ap fè menn, bagay sa yo menn. Kòman yon branch ki pou ou a? Kokoye l ye wi menn. Kokoye l ye menn. Ok kounya kot branch pa w la? E branch sa k pou mwen menn. Kote li? Branch sa wi menn. Kòman branch pa w la? Kòman sa? E lòt branch la pou kiyès li ye? Lòt branch la pou kiyès li ye? Bon kokoye l ye kòman l fè gen 2 branch? E se grefye yo grefye l bagay sa yo menn.